Jan m te pwomèt nou an, m te di nou m ap pote rès videyo Shabba a pou nou. Enben, m pote l pou nou sou YouTube. Enben zanmi m, kisa k rive Shabba? Shabba al goumen nan Sendomeng, men goumen an pa konsa, sa l ye, fanm nan toujou ap di Shabba ke l renmen Shabba. Malgre la nèg la, l ap mande Shabba tounen, men tout mande tounen an, se nèg ki a Shabba k se yon nèg Okay, nèg Okay depi w renmen a yon fanm se konsa l fè w. Li fè w fè biznis a plizyè nèg, malgre w ap kouche a sa, w ap kouche a sa, li avè w tou. Nèg Okay tèlman pa nan kaka. Nèg Okay a nèg Wanament tèlman pa nan kaka, li ka di w entèl se madanm mwen la epi l mennen w al travay nan kafe. Nan maten l mennen w al travay nan kafe, nan aprè midi l pase wè w. Nèg Okay a nèg Wanament pa nan kaka zanmi m. Enben kisa k pase? Nèg Okay la ki renmen a madan Shabba fè madan Shabba kouche a Shabba pou Shabba ka pote kòb nan kay la. Pase n konn nèg Okay tèlman visye, y ap simante pye kabann, yo p ap okipe fanm, jou se yo ki gen kay la, yo simante tout pye kabann nan, yo di. Enben se konsa. Enben, sa k pase, mari, ti dam nan toujou kite, toujou ap pale a Shabba e nèg la okouran pou Shabba ka bay lajan. Enben, pou yo te ka fè bagay la pi byen, kòm y al pase ti vakans Sendomeng, enben, nèg la fè Shabba, di madanm, di fi a, fè Shabba antre Sendomeng, vin ba yon plimen. Enben, nan maten, Shabba bay pli, e, dam nan bay plimen, epi Shabba pa vle bay kòb, ay nèg yo pa t gen kòb, misye pa t gen kòb pou l te jere Sendomeng nan nan men l. Ay yo te lwe machin, machin pa t gen kòb pou yo te fin peye bagay sa yo, enben, lè l fin kouche a Shabba, madan Shabba fin kouche a Shabba, Shabba pa vle bay kòb. Nan aprè midi, lè nèg la gade l wè Shabba p ap bay yon goud vre, enben, sa nèg la fè, li di, fè Shabba vin la, vin pale avè l. Ben fanm nan di Shabba m renmen w vin nou fè yon dènye pale, m ap kite nèg la. Epi lè Shabba vini, pandan Shabba vini bagay sa yo, epi fi a pete yon diskisyon a Shabba, Shabba ap di fanm nan w fout bouzon w ye, ah sa w tande a nèg la parèt men gwosè kòlèt li monchè kou tonbe, fay tonbe. Figi Shabba tankou yon kèt boborilon. Bagay men gwosè anfle, goumen pete. Bondye frè Shabba pa t al pou kont li, li t a yon lòt nèg, e nèg yo k ede Shabba goumen. Nèg la pran kou tou, l pran bwa, lapolis met pye. Nèg la gentan nan prizon la aktyèlman. Paske kòm Sendomeng kounya la e lajan pou fi a degaje l voye chèche usa pou yo lage nèg la. Ay nèg la nan prizon, m pa kwè bagay la pral tribinal paske fòk Shabba ta gentan pran avoka bagay, m pa kwè bagay sa ap gentan al tribinal paske si fi a depeche l al lòt nèg ki konn kouche l Etazini yo l fè yo voye lajan pou li, y ap gentan lage nèg la. Konprann? Pou nèg la ka tounen Etazini epi machin lokasyon nèg la te lwe a fanm nan pou yo flannen an, nèg ki te a Shabba kraze machin nan. Konprann? Kraze vit machin, kolbosol, frape wòch sou li. E konsa bagay yo pase. Zanmi m, m pa kwè m gen plis pou m di w ankò, abòne sou kanal YouTube sa pou w ka jwenn tout detay zen. Mwen menm depi zen an la, m la mwen menm. E kote k pa gen zen, m pa la. M ap ba w tout achiv yo nèt deklase, achiv pa achiv, ba w ekstrè dachiv tout atis. Kidonk zanmi m, m pote ti rès videyo a sou YouTube pou ou. M ale! He! Abòne sou kanal YouTube sa, sa se kanal YouTube pa m, David Antoine le comédien. Abòne zanmi m.